Bonjou ou bonswa, depandaman de lè ke w ap gade videyo sa. Se Daken Tech ki lakay ou, k ap ede w konprann dè egzèsis ke yo bay nan bakaloreya deja. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, like videyo yo, pataje e kite kòmantè si ke ou genyen kòmantè. Donk, nan pwoblèm chimi yo, fizik, egzèsis matematik, li sifi ke pou li pwoblèm lan, fè ipotèz lan, e pou konprann li, e konnen fòmil ou tou, e fè aplikasyon de fòmil yo pou kapab rezoud pwoblèm lan. Dabò, n ap li pwoblèm lan, se yon egzèsis chimi ke yo te pwopoze nan bakaloreya 2020. Un polymère P ne contient que les éléments carbone et hydrogène. Sa masse molaire moyenne est 51 800 grammes par mol et son indice de polymérisation est 1850. Premyèman, yo mande pou n detèmine masse molaire du monomère correspondant. Deuxièmement, sachant que ce monomère est un alcène, indiquer sa formule brute et sa formule développée et son nom officiel. E yon polimè se yon makwomolekil ki fòme pa yon seri de inite monomè ki lye antre yo pa de lyezon kovalant. Ok. E n ap eseye fè ipotèz pwoblèm lan ki se done an, apre sa pou n fè rezolisyon an. E mas molè mwayèn nan, ki se MM, e ki se 51 800 gram pa mòl, mas molè mwayèn. Ok, apre sa nou gen endis de polimerizasyon an ki reprezante pa peti n, ki se 1850, sa li pa gon inite li menm. Apre sa, premyèman, yo mande pou n kalkile mas molè monomè ki korespondan, MM. Apre sa, yo mande nou pou nou kalkile fòmil brit lan. Apre sa, yo mande pou nou kalkile fòmil devlope an, epi pou n bay non monomè sa, men yo di nou ki se yon alsèn. Kounye a, nou sipoze konn fòmil jeneral alsèn. Ok, solisyon. Premyèman, déterminons la masse molaire du monomère. Mas molè lan se mas molè mwayèn ke yo te ban nou an divize pa endis de polimerizasyon nou te reprezante pa peti n. Nou gen valè yo deja, n ap ranplase yo. Se mas molè mwayèn nan ki se 51 800 gram pa mòl, n ap divize l pa endis la ki se 1850, l ap ban nou 28 gram pa mòl. Kòm sa nou te bezwen l, n ap ankadre li. Apre sa, dezyèmman, n ap detèmine fòmil brit lan. Fòmil brit alsèn yo se CnH2n. Ok. N ap mete fòmil brit lan egal a mas molè lan e ke nou sot kalkile an. Se CnH2n egal a 28. Ok. N ap kalkile mas molè karbòn, mas molè idwojèn, paske se de kò sa yo nou genyen nan fòmil nou an. Mas molè karbòn ki se 12, mas molè idwojèn ki se 1. Ebyen, n ap ranplase yo pa valè yo nan fòmil lan. Nou ranplase C a pa 12, li ban 12N plis 2N faktè de mas molè idwojèn nan ki se 1, k ap egal a 28 toujou. Epi n ap fè operasyon nou an, 12N plis 2N k ap ban nou 14N, k ap egal a 28. N ap tire N, N egal a 28 divize pa 14. Kounye a, N ap vin egal a 2. Donk, fòmil brit lan se CnH2n. E n ap ranplase tout N yo pa valè yo. Donk, lè nou al nan fòmil brit la, CnH2n nan, nou ranplase N yo pa 2, li ban nou C2H, 2 miltipliye pa 2, l ap ban nou H4. Donk, fòmil lan se C2H4. Sa se fòmil brit lan. Ok, yo te mande nou fòmil devlope an osi. Nou fin bay fòmil brit lan, ki se C2H4, e non an se etilèn, byen ke nou poko rive ladan l. C2H4 lan se fòmil etilèn. Etilèn se yon alsèn. E fòmil devlope an, donk sa ke n ap gade an se fòmil devlope an, se C2H4. Nou genyen 2 atòm de karbòn, 4 atòm didwojèn. Kote ke 2 atòm de karbòn yo, yo lye pa yon doub lyezon. Donk sa se etilèn nan, epi idwojèn yo lye avèk atòm de karbòn yo pa yon senp lyezon. Non ofisyèl lan se etilèn. Ebyen, ok. Donk, nou espere ke ou te konprann egzèsis lan, ou te apresye videyo an tou. Si ke w gen kesyon, ou a kòmante pou. poze kesyon an nan kòmantè la, oudimwen w a kontakte nou nan nimewo WhatsApp ke w wè ki nan deskripsyon videyo an, ki se 38 68 27 95. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo.